Trè enpòtan. Men toujou menm kantite kòb la, de 500 a 800 000 dola. Non, écoute, tu ouvres une compagnie, tu emploies, je ne peux pas donner les chiffres maintenant de ma tête, je ne me souviens plus, une douzaine de personnes, je crois, c'est ça. Je peux encore vérifier, je ne me souviens plus maintenant. Et ou kapab jwenn des moyens. Tu as de l'argent évalué à entre 500 et 800 000 dollars. C'était 500, maintenant avec Trump, ça, on augmente à 800 000. Tu peux trouver des moyens pour avoir ta carte de résidence. Il faut également souligner, une carte de résidence, c'est un visa. C'est un visa immigrant. Il y a deux types de visas. Il y a un visa non immigrant, son visa touriste, H1B et tous les autres. Il y a un visa immigrant qui est une carte de résidence. La carte de résidence, c'est une autorisation de ingress, egress, entrée, sortie. C'est un document de voyage. Mais comme on l'appelle résidence, les gens, c'est de manière péjorative qu'on l'appelle une carte de résidence, tu vois. Mais réellement, la carte de résidence n'a rien à voir avec le mot résidence. Parce que la résidence, vraiment, c'est une question qui est traitée par l'État où tu vis. Ok, d'accord. Mais on dit la carte de résidence parce que autrefois, avec la green, on parlait de green card, et elle était, on disait green card parce qu'elle était vraiment verte. Moi, j'avais ma carte, elle était verte. Elle était verte, en Maintenant, c'est alien card now. Non, mais on dit toujours green card. Le mot, c'est comme frigidaire. Tous les réfrigérateurs sont des frigidaires. Tout générateur, c'est Delco. Donc, toutes les cartes de résidence, c'est green card. Ok, d'accord. C'est la même chose. C'est un mot qui est resté dans le vernaculaire populaire. Moi, je pensais que la carte de résidence, ça n'avait pas de rapport avec when you become a citizenship. Is that the same? Non, non, la carte de résidence, c'est une chose, c'est une permission de voyager, de rentrer, de Se li menm yo rele alien card la. Se li yo rele alien card la. Ou green card la. Se li menm yo rele green card la. Wi, se green card la. E donk, green card la, jan m di w lan, yo te rele l green card paske l te vèt. That's why they call it green card, paske l te vèt. Men li te vèt, li pa t gen dat d'expiration, c'était comme une carte permanente. Mais les lois ont changé au fil du temps. Se sa k fè on disait lawful permanent. Permanent. Permanent residency card. C'est une carte qui te permet de rester ici aux États-Unis de manière permanente. Mais, bien sûr, avec le changement des lois, on a vu un grand changement des lois en 1996 avec ce qu'on appelle the Illegal Immigration Reform Act, Illegal Responsibility in Immigration Reform Act de Bill Clinton, qui a signé en 1996, qui a changé un bon nombre de choses et qui probablement a fait beaucoup plus de tort aux communautés immigrantes que quoi que ce soit. C'est pourquoi moi je dis, Clinton, il n'a rien fait pour nous, il nous a vraiment... Eh bien, anpil moun te fè la, e sa ki fè la, anpil moun te fè Non, il ne savait pas. On dirait que c'était le premier président là parce qu'il y a une image qui a été projetée. Il était présent, etc. Mais il est venu. C'est lui qui a changé les lois d'immigration. Maintenant, j'ai un client là qui est italien, qui est rentré récemment d'Italie, qui est ici depuis 40 ans, mais yo arete l pandan l antre. Li te gen yon ti pwoblèm, il a 58 ans, il est rentré ici lorsqu'il avait 18 ans. Il avait une copine, une amie qui était à l'école avec lui. Li te al nan sèks avèk dam nan. Mais à l'époque, celle-ci avait 15 ans, il avait 18 ans. Epi yo te chaje l avèk yon sexual battery nan New York. Epi bon, sa rete nan dosye l a jamè. Epi 40 ans plus tard, maintenant, pandan l ap vwayaje depi 30 an, epi yo antre yo kenbe l. Mezanmi! Yo chache mwen. Paske avèk Clinton, avèk 1996, avèk IRA, ki se refòm nan, yo pa genyen estati ki de 5 an. Pèmanan ankò? Mentnan yo ka gade, ou te fè yon bagay 40 an, yo ka itilize. Men wi, paske m raple m dènyèman ou t ap di konsa se 5 an, aprè 5 an ou 6 an ke bagay la nan dosye w, li ale. So pa gen bagay konsa ankò? Non, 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 non. Konnen yo ka gade depi se imigran ke w ye, e double jeopardy, li pa aplikab a ou menm, se di sizyèm amannman ki di yo pa ka met fè w plede pou yon bagay de fwa, premyè, dezyèmman, kèlkeswa tan ki egziste sou li an, yo kapab, li fakiltatif nan konnen èske w se yon pèsòn de bon karaktè. E poutan gen yon pakèt moun ki toujou panse ke, alò anpil moun panse ke se Trump ki vini a bagay sa, e poutan li te la depi sou Clinton. Non, non, se pa Trump ki vini avè l, onètman, se pa Trump, se depi sou Clinton Clinton te chanje sa. E se sa k fè menm lè w ap fè natiralizasyon, e yo ale odela de 5 an kounye a. Yo gade 20 an, 30 an. Konprann? Gon nèg la ki isit depi 1981, lòt jou la ki al fè yon natiralizasyon la, epi sa k pase misye, misye te gen yon, lè misye t ap fè natiralizasyon, lè misye t ap fè rezidans li an 82, misye te gen yon ti pwoblèm kote misye t ap fimen yon bagay avèk de twa zanmi dan lari, yo pa t arete l men yo te ba l yon tikè. Men lè yo ba l tikè a, lè misye al fè rezidans an 82, yo te mande l sa, li di wi yo te ban m yon tikè. Yo di èske yo arete w? Misye di non. Epi lòt jou la, lè misye al natiralize, yo di misye, oh! Nou wè yon bagay konkou, nou wè yon positive match. Epi y al gade, yo di, oh, men yo, ou te gen yon ti pwoblèm an 82? Yo di, an 82, yo gade, m te di sa, yo di m se pa anyen. Misye di, oh! Yo di, non, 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 non. Ou te di non, ou pa gen okenn pwoblèm. Li di, men, se sa yo te di m, yo di m ke se te, yo pa t arete m. Epi kounye a yo soti pran rezidans la misye. What? Yeah, wi. Men non, men poukisa se kounye a met tout bagay sa an aplikasyon la, alòske tout, you know. Non, se paske sa k pase, se ke sistèm nan, kounye a la, lè l rantre nan l ap fè natiralizasyon, li gen yon FBI background check ki revele tout bagay. E, men, epi ou gen lòt bagay tou, sistèm yo vin pi sofistike. Men lè l t ap fè rezidans la, moun, ofisye ki te di l non, li te di l non. Men kounye a, se sa l ye. Wow. Donk kounye a, m ap batay misye, men gen seksyon lalwa ki di w ke, yon seksyon ke nou mete nan figi yo, ke 246, nou di ke bon, misye gen 5 an, nou te gen 5 an pou nou te fè sa nou te fè, nou pa t fè li, donk, fok nou kanpe. Donk, se sa k fè li ta toujou konseye avèk yon moun depi w ap deal avèk bagay ki gen rapò avèk imigrasyon, ki gen rapò avèk Leta pou gen yon avoka. Paske y ap ba w. Absolument. Moi, je le dis en connaissance de cause, absolument. E m ap fè sa depi dèzane. Jan m di, m fè anpil bagay, men imigrasyon, se youn nan boul pik mwen. E mwen fè li. Je connais ces dossiers, je les connais par cœur. E mwen konnen sa yo genyen ladan yo, donk gen bagay. Si m di w moun wi, m di w wi, m di w non, non, ou mèt kwè m. Ou mèt, just like they say, you can take it to the bank. Because I know what I'm saying. Non, mentnan, yon moun ki gen yon viza touris, jan nou di, èske moun sa a ka achte yon kay? Ankò, il y a la question étatique, des États. Chak eta gen bagay pa yo, men Ann di pou Florida, pou Florida avèk New York. Ann di Si l pa gen okenn, mentnan, pou achte yon kay, premyèman, il y a certaines, il y a une conditionnalité. C'est-à-dire que w ap achte yon kay, èske se yon prè w ap pran isit, oubyen se yon kòb k ap soti yon lòt kote pou achte? Bon, definitivman, se yon kòb k ap soti yon lòt kote. Bon, si kòb la ap soti yon lòt kote, ou gen plis kapasite pou achte li, depandan de bank, e alò, depandan de, si w ap achte l cash, pa egzanp, kòb la soti yon lòt kote. Ou si w bay 30 pousan, ou ka achte l tou, depi w bay 30 pousan down. Non, men lè w di 30 pousan down, depi w di 30 pousan down, ou nan bank. Ou nan bank. Wi. Ou konprann? Men mentnan, sa k pase avèk bank lan, sa depann de ki bank w ap trete. Paske sètèn bank, yo vle ke w gen yon estati legal. Lè w ap ranpli yon loan application, yo mande w estati. Yo mande w estati, paske an fonksyon de ki estati w genyen, si w pa gen yon estati pèmanan, w pa gen yon estati legal, bank lan kounye a, lè l ap fè risk benefit analysis, lè w ap gade risk lan ki otou de loan nan, loan nan vin gen plis risk. Wi, epi li vin pi higher tou. Enterè a vin pi wo. Sètadi ke se se ki, men wi, li posib, gen posibilite, men si se cash w ap achte l, absoliman, paske kounye a moun nan, w ap achte l nan men l lan, l ap ba w, l ap siyen deed lan ba ou. Period. Men depi w gen bank ladan l, e aprè les réformes qui ont été faites en 2008, avèk housing, lè housing market la tonbe, mwen menm mwen fè mortgage tou, e aprè bagay sa yo refè kesyon mortgage lan nèt. Ou a fè de stated income, moun ap di w nenpòt lajan w genyen, ou di m fè 400 000 dola, epi yo ba w loan, epi w ap travay nan public, se plis se Fò bay verifikasyon, yo mande verifikasyon kounye a de source de revenu an, paske gen anpil moun ki te ka anpil bay manti. Absoliman. Men e se sa k kreye housing nan market la, se ki fè l te tonbe a. Li te liberalize, egzakteman. Mentnan, si yon moun, pa egzanp, ki gon viza touris ankò, moun nan ka, pa egzanp, bon, m la toujou nan kad imigrasyon somehow, moun nan ka gon lisans, pa vre, li ka ale nan DMV, l aplike, si l te gon lisans Ayiti, li ka gon lisans, byen fasil. Si w te gen yon lisans Ayiti, ou kapab gen yon lisans. Paske si w se yon vizitè isit, pouvu ke ou in status, ou kapab gen yon lisans. E ou kapab ale ou mande yon lisans, yon lisans entènasyonal, ou ka fè l, ou ka fè l ba. Sepandan, si w pa gen lisans tou, toutotan ou in status, paspò ou avèk lisans kote w ye an, kapab sèvi, ou kapab, depi l ajou. Men si w pa gen estati ankò, kounye an ou konplètman depandan de eta kote w ap viv la. Sa vle di kòmsi, lè w di lè w pa gen estati ankò, vle di lè w gentan fin pase de 6 mwa I-94 la ba w la? Egzakteman. Donk, lè w pa gen estati ankò kounye an, ou vin depandan de yo. Poukisa? Paske apati de moman sa a, e se leta kote w ap viv lan ki di. Pa bliye, DMV nan chak state, li gen afè pa l. Wi, wi, totalman. Chak state gen DMV a, gen afè pa yo. Donk yo gen bagay pa yo, yo gen kondisyonalite pa yo, eksetera. Gen de kote ki bokou pli relax ke lòt. Konprann? Donk, sa depan de eta w ap viv. Gen moun ki konn soti la, yo pa ka fè yon lisans, epi monte Delaware, yo fè lisans. Oh, wow! Absoliman. Konprann? Enteresan. Donk, Antouka, an gwo, medam e mesye, se te mesye Bernard, Maître Bernard ki te ansanm avè nou, ki t ap ba nou tout pwen, tout sa nou sipoze konnen, byen ke nou fè yon pakèt ti politik tou, m pa ka di nou sa, n antre nan politik, aswè a w pral gade deba a la, demen maten w pral ban m sa w panse de deba a. Ah non, deba sa a, aswè la, m se, chak fwa m ap gade pale avè w la, paske m pa bezwen menm manke anyen nan deba sa. Aswè l ap fèt. C'est un débat fondamental. I know, tout moun ap tann deba sa a. Non, paske moi je dois te dire, lè w di m sa, paske je voulais savoir. M tou se dans la soirée, paske deba. Non, nou pa, mwen menm tou m p ap rate deba sa, paske fò m al chita pou m al tande sa mesye sa pral di. Oh non, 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 non. Surtout jeune homme sa, ce jeune homme. Ay, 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 li gon de Trump. Ah, li gon jan l pale, kon m rete mwen. Oh là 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 là. Ou menm, ou konn, pran un exemple. Ou menm antanke businessman, sa e dènye kesyon petèt m ap poze w, ki ase pèsonèl. Antanke businessman, paske yo tout moun di konsa ke Donald Trump bon pou tout moun ki nan biznis. Bon. Ki jan w pa, non, pa vin di bon non, men, pa di bon. Je dois dire que avec en toute vérité, e biznis mwen yo, e m gen plizyè, m gen kay lwe, bagay ke m gen anpil nan plizyè eta. Biznis mwen, du point de vue pécunier, du point de vue financier, e Repibliken toujou bon pou mwen. Je dois le dire. I know. Men, yo ban m kochma, yo fè m pa ka dòmi. Sa k fè sa? Paske fò m di, non, paske, écoute, je ne peux pas penser à moi seulement. Lorsque je regarde, écoute, wè si Trump élu la, Trump ap chanje. Wè Lèzetazini, peyi sa ap chanje pou 50 an. Se tel, se, this, it's that important. Trump, c'est une personne qui maintenant, si li élu, li pa gen okenn bagay ki kenbe l. L'affaire sera grave. Écoute, menm du point de vue du droit, pa dimigrasyon sèlman, quel que soit le droit. Lè m antre nan yon tribinal, oubyen m ap pale avèk yon seri d'ofisye, ke se FBI, ke se polisye nan bagay, nan diferan tribinal, men yo vin pi awogan. E vre. Absolument. They feel emboldened. C'est-à-dire que, et puis, il y a la question des droits civils et politiques des minorités. Nous avons fait des pas considérables. Lè w ap gade Civil Rights Act 1964, 1965, Civil Rights Act avèk Voting Rights Act. Ce sont des choses fondamentales. Mais nous sommes aujourd'hui réduits à une affaire. L'administration de Trump ne représente pas ce que l'Amérique représente aujourd'hui. Non, non, pas du tout, non. Et n'oublions pas, maintenant des républicains, le collège électoral qui a été construit et de telle sorte depuis 1987, qui ne représente pas le vote populaire, généralement, et pour une seule raison, parce que il y a des cas où que le vote populaire, comme Hillary Clinton, comme Gore, Gore 500 000, Hillary 3 millions, le vote populaire dépasse, konprann? E la personne qui gagne le collège électoral. Mais le collège électoral, il a sa raison d'être. Les pères fondateurs, les pères tutélaires de cette nation, ils ont créé ce collège électoral dans un seul but. C'était d'assurer que tout eta yo t ap genyen yon pa nan chwa prezidan. Se sa k fè ke yo te panse, yo di, wi, men si gon eta koukou ki pi gwo, gen plis moun, tout moun pral, lè y ap fè eleksyon, yo p ap janm al Utah, yo p ap janm al yon seri de kote. Donk, c'est pourquoi ils sont venus avec le collège électoral. Donk, aujourd'hui, le collège électoral, kòm yo di w, the Constitution is a living document, ou wè nesesite, ou wè byenfezans li, poukisa? Paske si w pa t gen kolèj elektoral la jodi a, m ka di w, tout moun t ap ret Kalifòni, New York, se yo t ap fè eleksyon sèlman. Se di se moun sa yo ki t ap pran, ki t ap chwazi prezidan chak fwa. Donk se la l'affaire. Men sepandan, il faut quand même dire que le collège électoral aujourd'hui, vu que ou vin genyen des États ki yo menm sa yo pa t vle pou lòt yo, men les États minoritaires, yo vin konsi sezi yo de kesyon nèt, se yo ki enpòtan vrèman. W ap gade Trump, ou tande Trump al New York, Trump al New York, Trump al Kalifòni, li pa al ankenn kote. Men l al Pennsylvania 50 fwa, l al Michigan 50 fwa, l al Wisconsin 50 fwa, paske ce sont les États ki, se yo menm ki deside eleksyon kounye a. Donk sa ke pè fondatè yo pa t vle ke gwo eta yo fè yo, ti eta yo, se moun nan se y ap fè konnen. Si m di ti eta, les États qui sont minoritaires, se sa yo fè. Donk, se dire que il faut vraiment repenser la question. Bon, mentnan, ok, kisa w panse de Ayisyen, pa egzanp, ok, jan w di a la, nou konnen ke se pa tout moun, se pa tout Ayisyen ki privilejye kankou w, kòmsi ki ka di ki te soti Ayiti, ki vini bò isi a, ki gen posiblite ki ouvè biznis li, epi kòmsi ki gen yon sètèn ezans. Se pa tout moun ki reyisi konsa. Se si, gen anpil ladan nou, men le nombre est pas élevé. Ou konprann? Donk, la majorite, nou ka konsidere ke la communauté haïtienne fait partie des minorités. Se konsa li ye. Kòmsi, kisa w panse de Ayisyen pou wè ki fè pati de minorite a, e poutan ki fanatik Trump yo? Je pense que c'est une négation de soi, d'ailleurs. Pou mwen menm, je respecte le choix de tout un chacun d'être républicain ou démocrate. Mwen menm, gen de lè m santi m repibliken, gen de lè m santi m demokrat. Et parce que je suis d'Haïti, nous avons des valeurs très conservatrices, généralement nous autres Haïtiens, nou wè l konsa, mais nous sommes également conscients d'une chose. C'est-à-dire que mwen vin la sou do bèf lan, bèf lan se ameriken nwa ki te la anvan m nan, ki li menm au prix de sa sueur et de son sang, ils ont frayé un chemin. Moi, je veux continuer à frayer ce chemin pour que mes enfants, parce qu'il n'y a pas de distinction. Lè moun yo wè deyò, ou te mèt, ou sot Ayiti, ou a, non, non, tout ou pa ouvè bouch ou, pa fè diferans, anyway. D'ailleurs, lè w sot Ayiti, pou konnen w pi mal. Anyway, donk, ayant dit ceci, donk, je respecte leur choix, mais cependant, lorsqu'il s'agit de Trump lui-même, je pense qu'il y a une négation de soi ki pou fè yon moun ki se yon Ayisyen oubyen ki se yon nwa isit Ozetazini pou epole Trump. Se di ke i gon diskonèk, gon pwoblèm prèske pou mwen ki prèske psikolojik. Paske une personne qui en lui-même, li pa menm rekonèt ou kòm moun prèske. Li pa menm rekonèt ou, li gade w, men li pa wè w antan ke egal li, kèlkeswa nivo. Gade administrasyon Trump lan. Trump pa menm genyen ankenn moun, mizapa de Ben Carson, ki konkou se yon plezantri, pratikman. Yon nèg, yon nèg byen edike, byen fòme, men ki pratikman, du point de vue politique, se yon plezantri. Trump pa gen ankenn moun nan son entourage immédiat ki ce sont des minorités, des moun konkou, oubyen moun ki gay, oubyen moun ki bagay, oubyen moun ki nwa, et cetera. Il ne veut pas se mêler à ces gens. Donk, c'est une personne qui lui-même déjà, c'est une affirmation de la négation de ma personne. Donk, si misye afirme l de telle sorte, men, si mwen menm m rantre nan dinamik lan, c'est que je suis une personne qui profondément problemée. M pwobleme, paske. Oh my gosh, I like that, profondément problemé. Profondément problemé, paske sa vle di ke mwen menm nan fò enteryè mwen. Ou pa aksepte tèt ou. M pa aksepte tèt mwen. Paske se di ke m vle yon lòt bagay ke tèt mwen. Paske il ne me conçoit pas en tant que, se di ke m vle tèlman gon désir d'assimilation. Ou d'identification à quelque chose que tu n'es pas. Identification à quelque chose ou à quelqu'un ki pa menm rekonèt mwen, yeah, I know. Mon humanité égale. C'est grave. Donc moi, c'est ce que je peux dire à ces gens. Et j'ai plein de personnes que je connais dans mon entourage ki ban m sa. Epi depi anvan Trump te la. Mais je dois te dire, le problème du niveau haïtien se yon lòt bagay. Ayisyen rantre nan afè de Trump. Ah, monchè, paske gon pil Ayisyen tou. Yo tèlman rantre nan yon culture d'haïtienne ki li menm, il faut le dire, l'haïtien, la question de la négation d'autrui. Ayisyen fè l chak jou. Menm lakay yo fè l an Ayiti, men pa l. Ebyen se sa m di w, yo fè l chak jou. Anpil ladan yo, Ayisyen, lè yo mande se Ayisyen yo ye, yo pa di sa, yo pa vle di se Ayisyen yo ye. Lè Ayisyen an gade ti Ayisyen ki nan lari an Ayiti, ki pa ka manje an, kenbe misye, monchè, jan ap panse la, nèg la pran plezi l, nèg la pa ka manje l grangou. M sonje yon lè, m te gen yon bagay, monchè, paix à son âme, mon père est mort, il est mort récemment. Men m te konn nan machin a papa m, epi m antre Ayiti, m gon, m ap kouri, machin nan ap kouri, epi machin nan fè yon ti kanpe, epi m wè yon ti granmoun, an m di ti granmoun, li gen dwa pa t granmoun konsa, men mizè fè l granmoun, epi konsa m wè l ap balanse konsa, l ap balanse de bò, epi chofè a depase, m di chofè a kanpe! Misye di m kisa, m di kanpe! Epi misye fè bak. Misye di m sa w genyen, m di fè bak. Epi misye di ok mèt, misye met machin nan fè bak bouuh. Epi lè misye, m di kanpe machin nan. Epi m desann vit machin nan, epi m rale 1000 goud, epi m lonje bay granmoun nan. Epi granmoun nan pran 1000 goud la, li kenbe l konsa nan men l. Epi l fè sa. Epi li, avèk prèske yon moun ki prèske pa gen menm, se soupire l ap soupire. Epi li di m, Mèsi ti cheri, mèsi. Li pa menm ka pale. Se di, li pa menm gen enèji pou li pale, pou l di m mèsi. Epi l kenbe li, epi l di m, mèsi ti cheri, mèsi. Epi l ap balanse konsa. Paske li pa ka kenbe kò l ankò. M wè granmoun nan pral, m wè granmoun nan kòm yon moun ki nan fen ki pral tonbe. Epi m ale, epi m frape men m sou bagay la, m di, men Bondye tonnè! Kòman nou fè pa wè yo? Kòman nou fè pa ka wè moun sa yo? Epi papa m dèyè a, papa m di m, monchè m pa konn sa w di a, mwen menm si w pa t kanpe mache m pa t ap wè l. Alò vwala. Se la reyalite. Papa m t ap viv nan anviwònman chak jou. Li pa wè l. Li pa ka wè l ankò. Men papa m se yon nèg ki te direktè bank, se yon nèg ki viv aletranje. Men li vin rantre, lè w rantre nan reyalite sa w pa wè l ankò. Ou antre nan sistèm nan. Ou antre nan sistèm nan. Donk, vwala la négation d'autrui. Autrui n'existe pas, il ne vaut rien, il n'est pas mon égal, il n'est pas comme moi. Nèg la pran yon bal an Ayiti, li mouri, yo tire l nan tèt, se pa anyen. Men isit, yon chyen, w tire yon chyen nan tèt, ou pran pwoblèm. Donk, vwala, se la négation d'autrui. Donk, e nou menm nou fè sa anpil an Ayiti. Nous sommes, c'est le pays de toutes les inégalités, les inégalités les plus criantes. Donk, nou fè sa anpil, e lè nou fè li, e sa vle dire ke sa vle dire. E nou fè l depi lesklavaj, paske blan, jan blan te konn trete nou, li pa t wè nou kòm moun, nou menm kounye a, ayant chassé les colons, nou devni nou vin kolon kounye a, paske n ap trete parèy nou kankou mwens ke moun. Se sa k ap pase. Men jodi a la, kounye, bon, ann pran egzanp jodi a la, avèk kesyon. Se yon bagay ekstwòdinè. Avèk kesyon kounye a la de, kounye a, mwen menm pèsonèlman, m pa ka konprann ke yon Ayisyen di m ou pral vote Trump. You know, byen ke m se yon businesswoman tou, jan m di w la, e ke mwen konnen sistèm nan kote, efektivman, lè w nan biznis ou peye mwens taks, men pa bliye, se pa milyonè ke w gen kòm kliyan. Kliyan ou yo se moun ki nan minorite a, ke w vle l, ke w pa vle l. Donk, si yo pa gen mwayen nan men yo, kòman y ap fè pote lajan ba ou? Kòman y ap fè pote travay ba ou pou ou menm pou w ka ofri yo sèvis ou pwodui whatever sa w ap fè a? Donk, m panse ke li lè li tan pou moun yo reveye yo, foli, I don't know, comme tu es avocat, je sais pas si tu te rappelles, il y avait cette femme qui s'appelait Candice, c'était une noire, elle est avocate, ki te fanatik. C'était comment? Candice. Candice. Oh, Candice, yeah, yeah, Candice, yeah. Ki fanatik Trump, mezanmi, fi sa gade nan tout bagay, reyinyon, l ap pale. Candice, yeah, I know. Epi kounye a la, men trè, sè dènye tan la, m tande pale de li, paske m tande gen. Non, lòt jou la, l fè yon deklarasyon ankò. Men ekout, se. Men dènyèman, l te fache paske gon moun ki di she's a nigger. She was so mad. Non, et, bon, écoute, la vérité, c'est que, bon, écoute, moi, comme je dis, je respecte les opinions d'autrui, ils sont conservateurs, je peux comprendre, mais la question de Trump, pour moi, c'est une question sérieuse, c'est une question profonde. Et mwen menm, mwen pa nan kesyon Donald Trump. Je le dis ouvertement, Sa vle di m gentan konnen pou kiyès ou pral vote, se Joe Biden. Ou vote deja? Non, bon, cette question de vote, m pa ka pale de sa paske m gen di, bon, écoute, je n'en parle pas. Antouka, mesdames et messieurs, m ta swete nou fè chwa ki pi bon an, chwa ki pi sanse a, chwa ke moun vrèman k ap nan enterè nou, chwa de moun omwen k ap ede kominote nou an sòti nan sa li a, paske jan nou di a, menm si nou se biznisman, se minorite a ki pou pote kòb ba nou. Si minorite a pa gen kòb nan men l, yo pa ka manje, yo pa ka bwè, yo pa ka pote ba nou, nou pa ka fè biznis nou an. Paske pa nou tout ki la ki gen, imajine w, quand tu as des clients millionnaires, se yon ti nich li tou piti e se yon lè konsa w fè yon vant. Paske quand tu as la masse, c'est différent. Donk, panse diferaman, wè l diferaman. Bernard, c'était un plaisir de t'avoir sur le plateau avec moi. Je te remercie encore, Ruth. Le plaisir a été mien et j'espère que les auditeurs et auditrices ont été édifiés de notre conversation. Elle aurait dû durer une heure de temps, mais paraît-il, elle a duré beaucoup plus que ça. I know! Mais cependant, c'est parce que la conversation était intéressante. Exactement. C'est pourquoi elle a duré tant. Et bon, écoute, moi, c'est un plaisir toujours pour moi. Je fais ce genre d'émission, je le fais un peu partout. Je participe, je crois en l'avenir et le devenir de notre pays, Haïti. Je pense que nous sommes, toi et moi et les autres, les véritables ambassadeurs de la République d'Haïti. D'ailleurs, nous sommes les ambassadeurs de ce pays en bien des sens. Donc, de ce que ce pays a à offrir aujourd'hui. Mwen panse ke peyi Dayiti, nou se yon peyi ki gen yon pakèt resous, yon pakèt kapasite, e de jèn, e jèn e mwen jèn ki vle mete tèt yo o sèvis de la République d'Haïti. Je dis et je répète, l'avenir et le devenir de la République d'Haïti ne sont pas exclusivement à sa diaspora, mais inclusivement. Donc, c'est un plaisir pour moi d'être avec vous. J'espère que mon intervention ici a édifié les uns et les autres. J'espère que c'est une bonne première, mais ce n'est certainement pas la dernière. Non, ce sera pas, paske trè byento mwen vin sou plato. Ah oui, absolument. Antouka, epi également, paske nou gon ekip ke la maintenant on peut aller dans les bureaux des gens pour pouvoir faire les émissions, you know, sur place. E konsa pou nou montre imaj de on businessman tou, paske la on te voit, on ne voit pas ton bureau. Men nou gon emisyon ke n ap fè kote n ap pran nan kad travay. Oh, je vais montrer un peu. Oh, mais mon bureau, quoi. Qu'est-ce qui est arrivé? Vous m'avez perdu? Ah ben, je te vois pas, je vois que c'est tout jaune. Ah, voilà, là, je te vois. D'accord. Là, je te vois. Ah, non, vous pouvez me voir, je suis là à mon bureau. Bon, la porte est fermée, bien sûr, parce que nous sommes en interview, mais voilà mon bureau là. Ça, c'est mon bureau de la Floride. Comme j'ai dit, nous avons plusieurs bureaux. Nous en avons trois maintenant, nous en avions quatre. Donc ça, c'est Bernard Ényem. Voilà où nous sommes. Nous sommes ici depuis 21 ans et à cette même adresse. C'est un plaisir. C'est quoi l'adresse? Avec, à cette même adresse, pas d'adresse. Maintenant, pou tout moun ki ta renmen gon sèvis imigrasyon, on moun ki gen pwoblèm, I mean, je sais pas quel est ton statut, on moun ki gen visa and everything, ou ta renmen fè un ajustement de statut, ou ka kontakte Maître Bernard, ki k ap ba nou, kòmsi, you know, les bons conseils, les voies à suivre pou nou ka fè ajustement de statut. M ap tou mande w si w te ka bay nimewo telefòn ou avèk adrès biwo la, pou moun k ap tande. Absolument, à la communauté en général, et bon, je pense que kominote a konnen m deja, men m ap ba l kanmenm. Sa k pa konnen m yo. Mon numéro, c'est le 305 650 98 84, 305 650 98 84, e nou toujou kenbe dènye 4 la pou green card, green card, jan toujou di sa. Green card, green card. Bien sûr. E nou la sou 441. M pa pral ba n adrès, paske bon, adrès la kap difisil. Si vous avez besoin de l'adresse, vous n'avez qu'à appeler. 305 650 98 84. Je vous remercie, je vous remercie tous. Je te remercie, Ruth, et je vous aime, je vous aime, je vous aime jusqu'à la mort. Merci et à bientôt. À bientôt, bye bye, merci beaucoup. Et so, on se reparle après, you know. Absolument. Bye, ok. Bye bye. Mesdames et messieurs, c'était avec nous Maître Bernard, ki t ap rakonte nou, ki t ap di nou exactement toutes les choses que nous pouvons faire avec, en ce qui a trait à l'immigration, sa nou sipoze konnen, moun ki gen viza B1, B2 nan men yo la, ki yon moun ki ta renmen fè ajustement de statut, èske ou ka achte kay si w gen viza, èske ou konprann, èske ou ka achte machin, si w ka gen lisans, ou tout bagay sa yo. Donk, nimewo telefòn nan mwen mete l anba la, men nimewo telefòn nan mwen mete l anba live la, guys. So, nou ka tcheke li e ke evantyèlman nou ka rele yo si nou bezwen konsiltasyon and everything, nou ka rele yo. M di nou mèsi paske nou te branche sou live la jodi a la. Jan nou ka wè l, Ozone Water se pou tout moun ki gen biwo ki bezwen mete on nouvo sèvis pou kliyan yo. M p ap ba w manti, Bernard se youn nan kliyan m, of course. Donk se konsa li ye, se youn ki pou ede lòt, se ansanm pou nou grandi, se kominote a ki pou mete tèt ansanm pou nou avanse, mesdames et messieurs. Men egalman, li patwone pa The Free Thai Factory, pa bliye nou gen seasoning Free Thai Factory a, mesdames et messieurs. M envite nou al eseye li, too simple for free, paske yo mande pou 10 000 moun eseye epis la pou yo ka mete li nan tout major magazen yo ki se Publix, Whole Foods, tout bagay yo, Walmart and everything. So, m pa ka fè l san nou, se nou tout ki pou mete tèt nou ansanm pou nou fè l. Men n ap ka monte sou li, nou ka monte sou freethaifactory.com ou nou ka monte sou Free Sample Free Thai Factory pou nou ka chache pran sample pa nou an, nou p ap peye yon goud pou li. Sa sèlman n ap fè, n ap just peye shipping, epi y ap voye l ba nou kèlkeswa kote nou ye, Etazini avèk Kanada, mesdames et messieurs. M di nou mèsi ankò paske nou te branche sou live la. Je vous aime. Mouah. On se voit samedi prochain ou mardi prochain sans faute avèk yon lòt emisyon kote m ap vin pote bon nouvèl ba nou, bon mesaj, kijan pou nou aprann de moun, espesyalman pou moun k ap viv isit Ozetazini an, kijan pou nou konpòte nou, kijan pou nou fè biznis, kisa nou sipoze konnen, ki lwa ke nou bezwen konnen, pou nou ka fonksyone nan peyi a nòmalman, pou nou pa gen pwoblèm avèk limigrasyon, pou nou pa gen pwoblèm avèk lalwa, pou nou pa gen pwoblèm avèk lapolis, pou tout afè nou mache kòm sa dwa. Jodi a m konnen se deba avèk Trump, avèk Biden, m konnen anpil moun pral branche deba a jodi a, ou pa janm konnen samdi ou petèt madi pwochen, n a vin di mwen kisa nou panse. Pou moun ki pral vote bò isi yo, m konseye nou fè le bon choix. Paske menm lè Trump bon pou, bon, m p ap di nou pou n al vote pou Trump ou pou Biden, this is not what it is. Men fò w vote pou konsyans ou. Gade pou w wè, se pa sèlman wè pòch ou sèlman, gade pou w wè konbyen lòt Ayisyen nan ki kondisyon ke yo ye, ki minorite nan peyi sa, èske administrasyon Trump lan ou administrasyon Biden nan, kiyès k ap pi bon pou yo, e lè sa ou menm w ap ka fè chwa ki pi bon pou ou a, ki selon kè ou, pou panse avèk kominote w, ki panse avèk, ki se minorite bò isi a, nan peyi Etazini. M di nou mèsi bokou paske nou te branche. Mwa, mwa, love you guys. Pa bliye, menm si nou fin gade show a, toujou pataje live la pou gen plis moun ki monte sou li. Se konsa, moun yo ap aprann, se konsa, y ap avanse. Guys, je vous dis merci, merci. Oh my gosh, my phone is like ringing. Je vous dis merci, mesdames et messieurs. M ap kite nou avèk Nou gen tout aktivite. Ozone Water. Se youn nan rezon ke jodi a m pale de li. M pale de Ozone Water nan anndan Phoenix Free Sex Free Salon. Se paske tout sa ke nou bezwen an tèm de sèvis, nou gen Ozone Water, bon bagay. Nou gen tout aktivite. Se youn nan rezon ke jodi a m pale de li. M pale de Ozone Water nan anndan Phoenix Free Sex Free Salon. Se paske tout sa ke nou bezwen an tèm de sèvis, nou gen kafe, pou nou gen te, nou gen chokola, nou gen lèt. Mwen espere biznis nan kominote ayisyèn nan pran sèvis nan Ozone Water. Ou gen dlo, ou gen tout bagay, bon bagay, pa gen deplasman, pa gen pale anpil. Leve galo pa pou Félix Barbershop ankò. Di yo sa p di l, e ou menm k ap gade l, pran nan Ozone Water, nan sèvis ou, nan biznis ou, se li, Ozone Water, an dirèk. Di yo sa. Mesdames et messieurs, c'était là. Je vous dis merci, bye bye. Jan nou di la, di yo sa, Ozone Water, se sa l ye. Youn nan pi gwo sponsor nou la, Zoom Group, bon bagay. Pa bliye, si nou bezwen achte yon kay nan kominote a, se Zoom Group pou nou kontakte. Egalman, Free Thai Factory, guys, seasoning free simple for you. Pou ka fè bon manje lakay ou, pou ka gen epis lakay ou natirèl, bon bagay, menm gou ayisyen an, met sèlman li an poud, a la diferans pou n ap blende epis ki pa alamòd ankò. N ap eseye senplifye lavi nou, e nou menm nan The Lady R Show, nan Coin des Entrepreneurs, se sa nou fè. Nou vin avèk pwodui, avèk sèvis pou amelyore lavi tout chak grenn ayisyen ki isit anndan, k ap viv Ozetazini. M di nou mèsi bokou. I love you guys. Mwa, mwa. Bye. Oh. Rezon ke jodi an m pale de li, m pale de Rosemwater nan anndan Felix Unisex Beauty Salon, se paske tout sa ke nou bezwen an tèm de sèvis, nou gen kafe, pou nou gen te, nou gen chokola, nou gen lèt, mwen espere biznis nan kominote ayisyèn nan pran sèvis nan Rosemwater. Mesdames et messieurs, m ap kite nou avèk yon ti mizik paske m konnen nou renmen amize nou, so m va ba nou yon ti mizik la.